Hello guys, hello mes amours, mes baby, mes chérитures, mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, mèsi avèk ou menm ki gade ti tèt videyo e ki ban mwen yon like e yon ti pataj, mèsi anpil, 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 anpil. Vin makiye ansanm avèk mwen pou premye fwa. Mwen achte, mwen leve m achte tout sa m ap gen bezwen pou m makiye lakay mwen pou kont mwen. Sa se yon jèl m konn wè yo fè avan ke moun nan kòmanse makiye, yo pase l nan vizaj moun nan pou l kapab netwaye vizaj li. Mwen menm mwen fè sa tou. Se pou premyè fwa m ap eseye, paske m t achte pwodui yo, moun ki sèvi avèk yo, men mwen menm, m toujou santi m ap mal alèz lè m ap gen yon bagay konsa nan vizaj mwen. Ok. Alò, kounye a la m fin pase jèl lan, m prale pou m netwaye vizaj mwen. Bagay sa tèlman file, anfen, si w mal moute sou li, l ap fann vizaj ou ba ou. M ap pase li, m ap retire tout ti plim, tout ti kras. Vizaj mwen te pwòp deja wi. Mwen konnen makiyaj, m ap bat m retire plim yo. Wè jan l moute a kras? Jèl la leve tout ti kras ki nan vizaj mwen. El moute ti lèt yo. Men sa m rantre kamera anba fal mwen konsa. M ap fè nou konnen m se moun mwa desanm. Depi lè mwa, depi mwa desanm rantre nan kèlkeswa ane li a, m pa konnen, m toujou fè yon fason pou kè m kontan, men malgre sa, kè m konn pa kontan, paske depi w wè fen desanm lan rive, se kriye m ap kriye sèlman. M ap gentan vin avèk yon story sou bagay sa, paske se yon bagay m pa ka konprann. La m fin siye vizaj mwen paske m santi bagay la te ret kole nan vizaj mwen. M pa gen sousi ditou, ditou. M pa gen sousi. M di manman m ak papa m ban m bouch, yo ban m do zye. Men si e pou sousi, yo pa ban m sa ditou. Sa se ti valiz ki gen, m pa konn kòman bagay sa yo rele. Plimo, chalimo, m pa konnen. Pou, tout se pou netwaye figi. Netwaye pou fè mekòp. La, sa se kreyon an, m ta pral trase sousi m. Sousi sa ban m yon kal. Alafen m te vin kite l jan m te jwenn li an. M ap trase ti tèt sousi an. Fòk nou di m si yo bon. Ban m di m nan kòmantè, kite nan kòmantè a, èske si m kontinye m ap rive? Ou di m èske sa bon, èske premye sa, paske sa se premye fwa m fè l nan figi m mwen menm. Premye fwa. Fòk nou kite kòmantè, men ni la mwen gentan fin trase yo. De kot zanmi m la, zanmi m te di yo sanble avèk wout tren. M gentan fin trase yo. Sa se fon de ten, paske sa depi timoun piti m konn wè bagay sa ap mete l nan vizaj yo avan met poud, e m konn abitye mete l li menm. M konn achte li menm ansanm avèk poud pou mwen mete nan vizaj mwen. Donk m pral pran ladan pou m kapab trase sousi an. Men ni, men jan m trase sousi a. Men kout trase sousi m wi, guys. Èske l pa bon? Ou konnen e premyè fwa m ap fè l, pou mwen, mwen se pi bèl bagay m fè nan vizaj mwen la, menm lè l diferan de sa m konn wè nan figi moun yo. Sa se concealer. M konn non li akoz de sa, de paske li ekri sou li. Ok, sa, èske se konsa yo mete l menm? Paske m pa kwè sa e pou tout vizaj li. Men ni m te fin pase li, fin byen pase li. M wè m kòmanse sanble avèk moun yo konn fè. Kòmanse sanble ak moun yo konn fè mekòp pou yo a. Men ni. La m te mete yon ti do zye woz pal tou piti, tou piti, tou piti, tou piti. Zanmi m nan fè m griyen dan m. La di m kòmanse sanble a bon dyab la, alò ann fini. La m ta pral mete plim zye. Èske nou pa wè jan m bèl? Gade nan. Waw! Malgre sa m bèl, nou kapab wè, m mete, m gentan mete yon plim zye. M santi m mal alèz avè l wi mwen menm. M santi m mal alèz avè l, m ap ba li ti van. La m te gentan mete lòt la, m gentan fè bouch mwen. Bizarman, m renmen koulè m bay bouch mwen an. Men le problème c'est que m gon papa bouch. Li pa fè m byen. La m te gentan fin makiye wi. M te gentan fin makiye, men limyè lan te twòp sou mwen. Sa vle di limyè a klere twòp nan vizaj mwen. L ap rete konsa. Konsa l ap rete. Konsa, konsa, konsa. Ok, se ti tèt makiyaj sa m t ap gade. N ap kite repwòch yo nan kòmantè la pou mwen korije m. Di m si l bon, di m si l pa bon, di m si l fè m sanble ak dyab. Paske li pa bon nan vizaj mwen, menm deyò m p ap soti avè l. Men kanmenm m t ap eseye. Fòk ou toujou eseye nan lavi, ok? M t ap eseye. Sa se yon foto m te fè sou kamera nòmal. Sa se Snapchat. Sa se Snapchat. Son la moun ki pral nan madigra. Son la moun ki pral nan madigra. Ok, mèsi guys. Mèsi pou pasyans nou, ok?